Bonjou, bonswa tout moun, tou depan de kilè ou pral gade live sa. Jodi a, se mèkredi, mèkredi 29 avril 2026. Nou te anonse petèt il y a de cela une heure de temps, nou t ap live sou paj sa yo. Sa k pase Leyogàn? Leyogàn sou chanjman, imaj toupatou, fyète Anakawona, zòn pa m pi bèl, sanzoubliye rejyon Dèpalm. Poukisa nou live jounen jodi a? E m te pran le swen pou m pa anonse kote n ap live la, andwa n ap live la. Se pou yon rezon byen espesyal. Byen avan menm ke mwen elabore, kite mwen prezante w 2 kamarad sa yo ki ansanm avèk nou la. Yo p ap pale paske yo di m yo pa twò renmen pale, e pou tout moun k ap gade ki konnen 2 mesye sa yo, yo konnen yo plis poze aksyon ke yo pale. Misye se David Nicolas, li se nèg Matye, e se li menm mwen te premye rankontre lòske m te vin Lapòt, m te di sitiyasyon an pa ka rete konsa fò n fè yon bagay ansanm. Mwen te rankontre l, lòske nou te pale, li te di m Claudy, monchè li trè kontan, se kòmsi se yon Maradona Bondye voye nan ekip la paske l konnen a lèd de prezans Claudy, ekip sa a k ap fè yon travay trè lontan pou ke peyizan yo kapab jwenn dlo pou yo wouze jaden yo, enben pral gen plis viziblite k ap mete sou travay sa. E depi lò, mwen menm avèk misye konekte, n ap pwone agrikilti, n ap pwone dlo ki pou toujou disponib nan kanal, yon fason pou peyizan yo kapab jwenn dlo pou wouze jaden yo. Epi, dezyèm moun nan, se Foufou. Foufou, s on nèg, jan m te di nan entwodiksyon an, ki pa dakò pale. M p ap di l pa renmen pale non, piske l pale lè pou l pale. Men l pa renmen pale nan nivo piblik. Men, quand il s'agit de action, li poze aksyon. Si nou ka wè anpil fwa dlo nan kanal, mesye sa yo, san konte yon ekip lòt moun kontribye anpil. Genyen moun ki du côté de nan Mapou, ki stab la, lòske dlo a pa nan kanal nou rele, pa egzanp Luckson, Teleco, nou di mesye sa k pase la, se nèg sa yo t ba nou kontrandi, se nèg sa yo t ba nou rapò pou n konnen kisa n dwe fè, èske n dwe monte ansanm avèk yon ekip moun pou vin wè si n a met dlo a oubyen èske n ka monte 2 men 2 pye pou n vin gade sèlman. Donk m t ap di nou Foufou, misye s on peyizan, s on nèg ki travay tè anpil pou m pa di ki gen anpil jaden. Lè nou wè Claudy Laguerre devan, lè nou wè staff MPRA devan, enben misye se yon gwo gòl ki nan do nou k ap ede nou reyalize sa n bezwen reyalize sitou an s ki a trè ansanm avèk dlo pou li kapab disponib nan kanal yo. M te vle prezante nou 2 moun sa yo. M pa konnen si y ap sèlman salye piblik la k ap gade nou sou tout platfòm nou yo an atandan ke nou pase dirèkteman nan objektif live la. Mesye, si n ap di yon pawòl, yon pawòl dizon, ann ale. Bon, nou pa gen anyen n ap di, tou senpleman nou salye tout moun k ap swiv nou. E ou menm David? Bon, m salye tout moun k ap gade live la nan moman an la. Sèl sa mwen menm m ka di, an nou tout pote kole pou n wè si n a sove plèn nan, pou nou kenbe men ak moun k ap travay latè yo. Bon bagay. Ok. E nou sonje depi ane 2024, apre m fin rankontre ansanm avèk David, m fin rankontre ansanm avèk Foufou anwo a la nan galèt la, nou di fò n fè yon bagay, fò n pran yon inisyativ pou n akonpanye peyizan yo. Paske, ban m di nou, mwen te fè yon eksperyans pèsonèl. Mwen gen 23 santyèm tè, mwen te fè jaden ladan l, mwen te gen yon jaden. Mwen te peye anviwon 3000 goud an 2024, 3000 goud pou mwen wouze l. 21 santyèm tè pa, 23 santyèm tè, dizon, pa anpil tè pase sa pou jaden. Mwen reyalize kòm biznisman, kòm antreprenè, jaden an, pou m fè rekòlt la, m ka wouze l nenpòt 15 fwa avan rekòt la bon. Si chak lè m ap wouze, m oblije jwenn 600 dola pou mwen peye pou yo wouze, w a miltipliye 600 dola sa pa 15, w a wè kantite lajan m ap bezwen avan m fè yon rekòlt. Nan sans sa a, m di tèt mwen, m pa ka, kòm antreprenè, kite sitiyasyon sa a kontinye pwodui. Lè m reflechi byen e m gade, mwen wè se kanal kote jaden m nan te ye a ki tèlman sal, dlo a gen difikilte pou l desann, pou l ale nan jaden an. Mwen te pran rezolisyon pou mwen peye netwaye kanal ki desann dlo al nan jaden m nan. Mwen te depanse anviwon 1300 dola konsa. Te gen yon lòt zanmi ki rele Ferè ki te peye kèk moun tou vin bay kèk maten. Nou te fè anviwon 5 jou ap travay. E m te mobilize lòt moun ki gen jaden sou menm kannal ansanm avèk mwen pou yo pote lamen fòt. Men malerezman, moun sa yo, yo pa t twò rete. Paske depi l te fè 9, dizè yo t ale. Men moun nou te peye yo, yo te rete jiska inè de laprèmidi. Sa vin fè, mwen pa t, mwen te depanse yon 1300 dola pou m te pran moun vin travay, men sa te ede m nan pa depanse twòp si m t ap, chak fwa m te bezwen wouze, si m t ap peye 600 dola. Mwen vin reyalize, si se sèlman kannal k al wouze jaden mwen an ki gen fasilite pou dlo travèse ladan l, enben lòt peyizan ki wouze nan lòt kannal yo, enben y ap gen difikilte e sa ka kreye pwoblèm. Paske kannal mwen an, li pral pran yon pakèt dlo e kannal lòt moun yo p ap jwenn dlo. Nou di nou pa ka kite sa konsa, nou oblije pote sipò ak tout moun. La m ap pale w de 2024. Se sa k fè nou sansiblize tout peyizan yo, tout moun ki gen volonte, nou regwoupe nou ansanm pou ke nou kapab vini avèk yon mouvman ki rele Konbit. M kwè majorite nan nou k ap gade live la konnen kisa k Konbit la. Se yon ekip moun ki met tèt ansanm san lajan ki deside travay dans l'intérêt de la communauté. Pou m pa di nan enterè yon moun oubyen yon gwoup moun. Men objektif premye a, se pote satisfaksyon ansanm avèk gwoup moun sa a ke nou deside bay konbit la, oubyen ansanm de moun sa a ke nou, sa yo ke nou deside fè konbit pou li a, oubyen pou kominote a. Donk, kesyon lajan an se jis aprè nou wè l. Dans la mesure ou gen manje, dans la mesure ou genyen bwè pou moun ki bwè. Enben, se nan linye sa a MPRA te deside pou li vini ansanm avèk mouvman konbit. E de 2024 a jounen jodi a, nou reyisi netwaye anpil, anpil, anpil kanal nan nivo Leyogàn, patikilyèman nan twazyèm seksyon Grand Rivyè. MPRA kontinye ap fè wout li avèk objektif premye sa a ki se asire l ke dlo toujou disponib nan kanal yo. Paske youn nan premye eleman agrikiltè a oubyen peyizan an bezwen pou l fè jaden, se dlo. E nou di l nan nivo MPRA pa gen agrikilti san dlo. E nou ale pi lwen atravè slogan nou pou n di agrikilti se nanm peyi Dayiti. Nou vin fè live la nan nivo lapòt jodi a pou nou atire atansyon otorite yo, responsab yo, soti nan moun k ap dirije gouvènman an, mesye Alix Didier Fils-Aimé, tonbe nan minis agrikilti la, agwonòm Aubour, desann nan direktè jeneral ministè agrikilti la, ki se nèg Leyogàn, ki rete pi ba, alò ki soti pi ba kote m ap pale a la. Nan yon 5 minit de mach, 5 a 10 minit de mach, nou sipoze rive kote mesye ki direktè jeneral ministè agrikilti a leve timoun. Misye rele agwonòm Pierre Richard René. Nou vle atire atansyon l patikilyèman kòm nèg Leyogàn ki te konn sitiyasyon yo, ki t ap viv sitiyasyon yo, pou n di l Depi aprè siklòn Sandy, peyizan yo nan Leyogàn, patikilyèman twazyèm seksyon Grand Rivyè, dezyèm seksyon Petite Rivière, ap monte le syèl pa do. N ap travèse yon sitiyasyon difisil e si se pa t mesye sa yo ki te kenbe flanbo a, Epi mwen menm mwen vin parèt an 2024. Lè konsa, nou te pèdi plèn Leyogàn deja. Tout tè k t ap nan plèn Leyogàn se t ap tè cho, sitou tè ki wouze nan sistèm momans la, sa nou rele lapòt la. Tout tè ki wouze la t ap tounen tè cho, paske pa gen akonpànyeman Leta, se mesye sa yo, ansanm avèk yon ekip lòt moun, lòt peyizan, chak lè pa gen dlo nan kannal, ki toujou mobilize moun pou vin mete dlo a alamen, jiskaske mwen menm mwen vin parèt, nou gen kapasite pou n mobilize plis moun, enben aktyèlman la nou ka di gen yon pakèt jaden ki fèt e nou fèk sot sove sezon pwa a ki sot pase a la. Peyizan an te santi l satisfè, li bat bravo lakontantman pou MPRA, paske li estime ane sa a, konparativman ansanm avèk ane presedant yo, yo sove li nan kesyon pwa. Men, sa pa rete la. N ap avanse. Nou ka avanse. Sa pa rete la, paske an depi de tout mobilize nou mobilize peyizan an, an depi de tout kri dalam nou lanse pou otorite yo kapab tande kri nou kòm peyizan nan nivo Leyogàn, nou bay konferans de près, nou fè entèvyou nan radyo, nou fè rezo sosyo yo, nou fè repòtaj. Malerezman, jiska jounen jodi a, nou poko santi Leta deside akonpaye nou okenn nan Nou poko santi Leta deside akonpanye nou. Poukisa nou di sa? Depi pasaj siklòn Sandy, sitiyasyon lapòt la te tèlman difisil, nou te pèdi dlo a nèt nan kanal yo. Si se pa t nèg sa yo, m pa konnen si Leta t ap gen pou l fè yon entèvansyon, men nou te gen dwa pèdi sistèm sa nèt, paske m sonje la te tèlman, kote kamera filme a nèt menm, la te tèlman ansable, menm pòt sa yo pa t ka monte, paske sab te koud tout pòt, te koud tout pòt yo. Enben, gras ansanm avèk vijilans nèg tankou David yo, Jean Louis Mérisois, Foufou, sa k te enposib la pou Leta, paske gen otorite ki te vin la e te di yo pa ka fè anyen. Sa yo wè la, yo pa ka fè anyen. Men peyizan an ki konn doulè l, peyizan an ki konnen lekòl pitit li peye, se atravè yon moso jaden pou l vann, peyizan an ki konnen manje lakay li depann de moso jaden an, enben, yo te pran bal yo fon, yo te vini, yo te mobilize jiskaske nou rejwenn dlo a. Men, tankou nou kab gade la, kameramann nan ap filme, sa n ap gade a menm, li rele limann. Li rele limann e gen yon pwojeksyon espesyal. Mesye, fò n mache avè m wi. Fò n mache avè m. Ou pa vle parèt, ou mèt parèt. Mesye, tout nèg ki vle mèt parèt. Fò nou travay pou nou. M pral montre nou youn nan bagay ki trè enpòtan e si pa genyen l, gen sa k bon pral ye. Men li. Gwo bout mi sa a, se li menm ki te bare dlo a. Lòske dlo a ap desann, nenpòt kantite, menm ke l te yon ti tak, l ap frape ladan l, li gonfle, epi l ap retounen al tonbe nan pòt la, epi tou kantite nou bezwen an, nou menm nou pran. M pral pèmèt nou wè l pi byen, paske fòk nou monte pou nou wè l. Ah, monte a pa fasil non anba. Ou pa ka monte la non. Ou pa ka monte la, atansyon. Ok. Ou wè kote li ale pi wo. Men, te sipoze toujou gen yon sòt de debleyaj. Te dwe toujou gen yon sòt de kiraj k ap fèt toutotan devan kabann nan, paske fò yo pa kouri anpil nan nivo de kapital. E m pral ilistre, m pral ilistre sa m pral di a la. E m ap tann kamera la, si l ka monte, paske li nan wo. E li pa ka monte menm jan kote a. Pi wo tou, li pa ka menm jan ansanm avèk kote nou la. Pa fikse l sou men. Anba kamera la. Se live nou ye, n ap tande tout bagay. Bon, pandan m ap monte la, pandan m ap monte la, pantalon m chire, mesye. Peyizan yo pa ka achte yon pantalon mwen. Wè kèk pantalon m chire. Pataje live la tout kote pou mwen silvouplè. Tout kote nan tout gwoup. Pataje, pataje. Fòk pawòl la rive. Fòk dezòmè otorite yo pran responsablite yo. Se pa sèlman tann lè yon ONG vini nan kad yon pwojè kèlkonk sesi sela. Aprè n ap tounen sou sa. Paske gen pawòl nou dwe di. M ap ba nou eksplikasyon byen. Dlo a, lòske l ap vini sot anwo, li te dwe frape nan mi an. Sa yo rele baraj. Li gonfle andidan. E lè l te ale, mi sa a ale jis kote w ap gade dèk yo. Mayi a, mayi a. Dènye mayi lòt bò nèt. Mayi a ye lòt bò a? Wi. Ok, egzakteman. Ou pa wè yon bagay ki tou long, ou wè yon tras tou long. Enhen, gwo tras tou long nan. Anben, se dèyè la. Se jis la bout mi an t ale. Sa vle di, si m ap kontwole, menm ke m pa yon ekspè, m panse m gen plis ke yon kilomèt la wi, minimum. Tèlman, enjenyè ki t ap fè travay sa yo, dan le tan, yo te gentan prevwa tout sa k ka pwodui. Vwala. Men kote m te vle nou rive a. Se la dlo a ta dwe frape. Dlo sa ta dwe frape la. Pa bliye m te di nou, mi sa ale jis kote mayi a ye lòt bò a. Travèse. Epi, dlo a, lè l fin frape la, li t ap tounen. Ou wè, fè mouvman avè m. Li t ap tounen pou li ale la a. Men pòt la lòt bò a. Lè l ale la, epi kantite dlo vanye a estime kanal la ka pote, oubyen kanal la ka bezwen, li t ap annik lage l, epi tou peyizan an pa gen difikilte pou l pase. Jan mwen menm mwen swete la, jan David swete, jan nou swete la, nou annik rantre nan bouchon jaden nou, nou annik bouche dlo a, nou rive jaden, epi apre sa nou rebouche l ankò pou dlo a kontinye ale vè kote. Pou ti pwodiktè a kapab jwenn dlo pou wouze jaden yo. Paske lide a e sa. E fò l fèt konsa. Fò n rive nan yon moman nou fè l konsa. Poukisa n dwe fè l konsa? Se paske m pral di nou sa. Peyi a gen ase de resous pou nou viv byen. Rivyè a moman sèlman, non sèlman yo eksplwate l pou yo pran wòch etc. M pa konn si kondisyon yo eksplwate l yo bon paske m pa ekspè, men sèlman dlo rivyè a moman sa a ki toujou nan rivyè a. M poko janm pase pou m wè rivyè a moman sèch. Si l konn sèch, se pa moman m pase yo. Sètadi, pandan tout ane a, rivyè Momans, mwen toujou wè l gen dlo. Si w genyen dè otorite responsab, si w gen yon Leta k ap panse pou peyi a, k ap panse pou vant pèp li, mwen garanti w, toutolon de ane a, dlo sa a, l ap disponib nan kannal la, ni pou moun Grand Rivyè, ni pou moun Petite Rivyè. Nou fè konsta depi plizyè ane, se nou menm peyizan an ki lage pou kont nou. Erezman MPRA vin parèt malgre nou konnen gen òganizasyon, pou m pa di gen asosyasyon ki responsab. responsab sa a, ki responsab irigasyon, men se kòmsi òganizasyon sa yo pa egziste. Ebyen, se kòmsi m pa di yo pa egziste non. Wi, yo egziste lè gen pwoblèm. Wi, yo egziste lè gen ONG ki panse a vin fè yon bagay. Men lòske pa gen mwayen, lòske pa gen lajan, se kòmsi de ryen n'était, se kòmsi yo pa janm egziste. La m kòmanse touye kouto a egzakteman nan plè a. Si ce n'est que MPRAL ki vini an 2024 ki di sitiyasyon an pa ka ret konsa, fòk gen moun ki akonpanye peyizan pou wè si peyizan ka rale yon souf. Malgre tout apèl nou lanse, nou te remake pou desanm 2025 la, te gen yon mobilizasyon ki te fèt pou ke yon pakèt kanal te netwaye. Pandan ke n ap tou pwofite voye yon kout chapo pou PASA. PASA se yon pwogram ki te jwenn sipò Bank Mondyal, si m pa twonpe mwen, avèk yon ti mwayen pou yo te pèmèt yon seri de moun benefisye yon ti kòb pandan ke yo t ap travay nan kanal. Se ke nou te aplodi, malgre jan l fèt la, nou pa dakò jan l fèt la non. Paske nou menm nan MPRA nou toujou ap pwone, se moun ki gen nesesite kanal yo, se moun ki konn enpòtans kanal yo, se yo menm ki ta dwe an priyorite pou netwaye kanal. Nou pa di yon moun, yon bredjenn, nou pa di yon moun ki pa gen rapò ak kanal ditou, p ap jwenn djòb nan travay netwaye kanal la non. Men anvan moun ki pa konn enpòtans kanal la vin travay, se peyizan ki ta dwe jwenn djòb la paske peyizan an non sèlman ti lajan an ap itil li, men tou l ap pran san l, l ap pran tan l pou l netwaye kanal la byen paske l konnen lè l netwaye kanal la, kanal la se li menm li pral bay sèvis. Donk se pou m di nou, jan bagay yo souvan fèt nan Leyogàn, se pa jan yo dwe fèt la yo ta dwe fèt. Alò, se pa jan yo dwe fèt la yo fèt. E nou konsyan de sa, petèt moman an poko rive pou n di sa pou n di yo, pou n monte o kreno, pou n fè denonsyasyon pou n fè yo, men se pa konnen n pa konnen kòman bagay yo ta dwe fèt. M ap retounen sou kesyon Lafòs la. Nou genyen yon dlo ki disponib nan rivyè Momans pandan tout ane a. E se pa tande Leta a pa tande lè nou vini nan Leyogàn. Nou gen yon rivyè, yon dlo ki disponib toutolon de lane, men Leta a fè la soudorèy, m pa konnen si se paske Leta gen lòd pou yo pa akonpanye peyizan. M pa konnen si se paske nèg yo, yo la, yo gen prezidan, fanmi yo ap viv aletranje. Donk, zafè peyi a mèt sonbre nan lamizè, sa pa vle di yo anyen. M pa konnen veritableman. M pa konnen si nèg yo se ajan Ey, nan yon dlo mwen, silvouplè, mèsi. Yo se ajan pwazon paske nou reyalize l, nou wè l. Prèske tout sa nou bezwen se yon ki bò yo soti. Se pa fasil. Se nou menm la nan Leyogàn k ap fè ti efò, gen lòt kote k ap fè efò tou, men nou pa gen mwayen pou nou travay. Nou pa gen mwayen. M pral ban nou yon egzanp, mesye dam, ki toujou ap gade m lòske m ap fè konbit, lòske peyizan ap travay pou mwen, etsetera. Mesye, kòm jenn gason, mwen pa twò eklere pase sa non, men alèd de entènèt, nou wè tout sa k ap fèt dan lemonn. Kòmsi ou imajine yon Claudy Laguerre, yon Foufou, yon David, kòmsi se a bra wou nou vre nou ta renmen ap travay latè? Se konnen n pa konnen nou ta dwe gen machin ki pou ede nou travay tè a, non sèlman tè a ap travay pi byen, men tou n ap travay pi vit, n ap fè plis rantre ekonomik. Non, nou konnen, nou konn tout sa pou n ta fè yo. E gen de fwa, mesye dam, m espere moun ki pou tande, tande sa k ap di la a. Gen de fwa, m konn santi m jennen wi, lòske m ap pataje yon videyo nèg k ap travay, k ap retire labou nan fòma ke n ap fè l la. M konn santi m jennen. Men m konnen, si m pa pataje, si m pa pataje videyo a, moun ki aletranje yo p ap wè travay la. Atansyon ki pou ta atire vè travay la, li p ap atire si m pa pataje videyo. Men se pa konfòtab mwen konfòtab lòske m ap pataje videyo akayik, videyo depi granpapa m te egziste, se konsa l t ap fè l. Nou nan plen venteyinyèm syèk, nou an 2026, pou n pa ka gen zouti agrikòl, pou n toujou nan voye wou a toujou, mesye, pou n pa ka gen traktè disponib nan plèn Leyogàn, pou peyizan jwenn avèk yon pri derizwa pou li, Laboure tè l pou l fè jaden. Kòmsi nou an 2026, pou Leta a pa ka fè sa, tandike n te gen izin Dabòn ki plen traktè. Nou gen yon pakèt materyèl ki disponib. Pou n an 2026, mesye, pou n an 2026, jodi 29 avril la, pou se nou menm ki oblije ap mobilize peyizan pou n monte ansanm avèk pèl, ansanm avèk pikwa, pou n vin nan rivyè Momans, pou n ap eseye bare a men nou. M pral montre nou. Mesye, ann ale. Silvouplè pataje live la pou mwen. Moun ki gen kontak minis agrikilti a, pataje l e m swete l tande sa k ap di la. Moun ki gen kontak agwonòm Pierre Richard René, direktè jeneral ministè agrikilti, fò n gade live sa, fò n tande sa k ap di yo. Paske w se nèg Leyogàn, agwonòm, ou konn tout mizè popilasyon an. Ou konn tout mizè peyizan an. Men n poko tande w. Jiska mentnan, m ka fè konferans de près pou atire atansyon, nou poko tande w. E mwen gen enpresyon gen bagay k ap fèt, bon e pa sèl mwen ki gen enpresyon an, m gen enpresyon gen bagay k ap fèt yon fason pou bòykote moun ki vle travay yo, pa egzanp MPRA, Foufou. Gen bagay k ap fèt anba anba pou bòykote nou. Gen reyinyon k ap fèt, mesye, plizyè reyinyon fèt, nèg yo pa janm envite MPRA. MPRA k ap travay depi 2024, k ap deboure labou nan tout kanal, k ap atire atansyon otorite yo, k ap monte lapòt, men jodi a nou monte. Ou pa wè lòt òganizasyon, se lòt òganizasyon ki pa fè anyen, se lòt òganizasyon ki pa menm panse a peyizan, yo sèlman pote non òganizasyon peyizan. Se yo menm wi yo envite. Se yo menm k ap pran desizyon yo wi. Se yon pakèt opòtinis. Bon, m ap gen pou m tounen sou sa paske gen yon emisyon espesyal ke mwen menm mwen konte fè. Se sa k fè ti bout sa a, fò n ta koupe l wi pou n lage. Menm aprè live la fò n koupe l pou n lage. Paske sa trè enpòtan pou moun pa panse nou egare, pou moun pa panse jounalis de mon état, entrepreneur de mon état pou yo ta panse mwen menm Claudy Laguerre m egare. Donk, kòm nou kwè nan travay, nou kwè toutotan n ap travay, n ap travay, rezilta ap vini, se sa k fè n kontinye travay. Men se pa paske n pa konnen gon ekip moun k ap dòmi sou nou, y ap pran foto nou pataje yo, y ap pran videyo travay nou fè yo pou pote ale pou pwojè, epitou yo p ap atire atansyon nou, yo p ap rele nou nan pwojè. Ban m montre nou yon bagay. Mesye, kot lòt kameramann nan? M swete l pran pati sa, paske n ap bezwen l pou nou koupe l lage. Eskize nou, moun yo ap gade. Don di! Sa k pase la? Mesye dam, moun k ap gade live. Nou menm ki ap soufri travay, se pa paske nou bon, se pa paske sa, men se paske nou te konnen depi w pa travay, ou pa ka fè pwojè. Nou 29 avril 2026 nan syèk ke nou ye a, jiska mentnan, jiska mentnan, n ap viv yon sitiyasyon peyizan peyi a. Nou genyen minis agrikilti, nou genyen direktè jeneral ministè agrikilti, yo pa fè Men, ou di m vini, ou pa di m vini. Tout bagay oke, w ap di m m vini wi, tout bagay oke, m jwenn li, oubyen pa vini. Ou pa di m vini. Men, entansyon nou pito, se pou atire atansyon ou menm kòm responsab pou vini an èd ansanm avèk peyizan. Men sa m ta di. Mesye, nou 29 avril 2026, plen materyèl nan Direksyon Jeneral Travo Piblik. M sonje Prezidan Jovenel Moïse gon pakèt materyèl li t achte. M sonje l te fè ekspozisyon an devan Palè Nasyonal. Gon pakèt bakolodè, bouldozè, traktè, yon pakèt bagay. Pou nou an avril 2026, pou peyizan Leyogàn bezwen dlo. Fò m di misye fè a, l pa fè l non. Pou peyizan Leyogàn bezwen dlo, se nou menm k ap vin la, mwen menm Foukou Davi, men ni mesye dam, direktè biwo agrikòl la, mesye Agwonòm Similyen, zanmi m, sa a m pa ka pran l, e m pa ka pran l, peyizan Leyogàn yo pa ka pran l. Mesye, pou an 2026, pou se konsa, nou oblije vin nan rivyè Momans pou nou ap vin fè ti baraj, sa k pase? Paske nou pa ka jwenn materyèl. Mwen sonje, an janvye 2026 la, yon zanmi m, nou te fè tout demach yo te majistra Edson pou l te mete yon bouldozè a dispozisyon nou pou l te vin mare dlo a. Ti baraj sa w ap fè a, w ap gade a la, se an janvye m te vin fè l. M te di l fò nou gen 100 galon gaz dyezèl. Malgre rele m te rele l, m di n ap jwenn 100 galon gaz la, paske nan demach pa m, m panse m te ka jwenn li. Li pa t janm ban nou repons jiskaske gen yon vye zanmi ki nan MH ki di m ap ban nou materyèl. Li ban nou materyèl la pa ban nou gaz. Nan rivyè Wouyòl, li ban nou materyèl la pa ban nou gaz. Depi w ka jwenn posiblite a pou achte gaz la, 100 galon gaz la, n ap vin met dlo a. Efektivman, m rele yon zanmi Gwadloup. Li di men pwoblèm nou, li di l ap fè m kado 38 mil goud. 38 mil goud la te evalye a 50 galon gaz. M di pa gen pwoblèm, li voye m al pran l. Mwen menm nan kòb pa m, mwen mete rès kòb la. Li te koute nou 13 mil konbyen dola paske fò n peye operatè, gaz sèlman te koute nou 9700 konbyen dola. Depi lè a, nou te fè ti baraj sa. Men rivyè a desann, ti desann, e Foufou, nou te bay demande direktè pak la pou l fè entèvansyon, chèche mwayen fè entèvansyon pou nou paske lapè kanal te fin netwaye. Jiska jodi a, ni Pasa, se pa mal m ap pale Pasa, okontrè m te toujou bat bravo pou li nan kesyon netwayaj kanal la. Jiska jodi a, mesye, pa gen yon otorite, pa gen yon responsab ki fè yon entèvansyon nan rivyè a non, eksepte lè MBRA te fè l la, e mwen menm m te depanse lajan nan pòch mwen pou m te fè l la. Men dlo a ale la, jiska jodi a, nèg yo pa janm vin fè anyen non. Ou tande, gen responsab irigasyon, ou tande, gen direktè pak, gen direktè ministè agrikilti, ou tande, gen minis agrikilti. Kote nèg yo, mesye? Kisa nèg yo ap fè? Pou an 2026, men kòman nou oblije vini nan rivyè Momans ansanm avèk nèg, men ni, men ni mesye, men kòman sa ap fèt pou n ka bare dlo pou peyizan. E tout nèg yo mesye, se manje ki soti nan latè yo manje. Nèg yo ap chèche manje byo, manje òganik. Nèg yo p ap manje vye manje ki. Konsa y ap kite peyizan an. Bravo. Non, non, koupe moto a. Hein? Non monchè, moto pou ba konsa. E anba pou desann monchè. Wi. E nèg yo konnen byen, nèg yo se agwonòm yo ye, nèg yo konnen byen peyizan pa kab travay si pa gen dlo. E nèg yo konnen peyizan pa gen lajan. Peyizan pa gen lajan paske nèg yo kraze tout ekonomi. Sa vle di, sa, Monel Alliance dwe gon je sou li de manyè kontini. Se pa Claudy Laguerre kòm en senp sitwayen ki ta sipoze ap vin fè sa. Ok? E Agwonòm Pierre Richard René ki se nèg lakay, direktè ministè agrikilti, se pa Claudy Laguerre ki dwe ap vin fè sa, se pa M. Prat dwe ap vin fè sa. Yon òganizasyon ke leta te kreye depi 2009. Yo te dwe fè eleksyon chak 3 zan ladan l. Li gen 17 an, nèg yo pa janm fè eleksyon ladan l e nèg yo pa janm akonpanye peyizan an. Tande sa. Gen òganizasyon leta te kreye an 2009. Yo dwe fè eleksyon chak 3 zan ladan l. Mwen menm m pa bezwen, m pa bezwen responsab òganizasyon pou pa di e kriye m ap kriye. Menm ke yo ta fè eleksyon, menm ke yo ta fè eleksyon m pap kandida. Men kòm on peyizan, kòm on nèg ki gen jaden, m ta renmen jwenn yon akonpanyeman pou dlo a toujou disponib nan kannal. Òganizasyon sa a, se sèlman tann pwojè. Mesye m konnen nou pral fache avè m, nou mèt fache. Dayè m pa gen zanmi. Se enterè m m ap defann la. Enterè peyizan an se enterè m paske m plen jaden ki bezwen dlo. M gon pakèt mayi m bezwen wouze depi semèn nan akoz dlo a ale, m pa ka wouze yo. Nou pa itil nou anyen, nou pa itil peyizan anyen mesye, se sèlman ti pwojè n ap tann. Li pa ka konsa. Si n pa kapab pran responsablite nou wetire kò nou bay moun ki gen volonte travay. Bay moun ki vle akonpanye peyizan an travay. Paske nou pa kab yon pakèt opòtinis k ap tann ti pwojè. E si n gen lidèchip, nou pa oblije gen gwo mwayen nan men nou pou nou poze aksyon. Lidèchip pou n gen. Si n pa gen lidèchip, wetire kò n. Si n pa ka mennen moun, oudimwen si n dekriye, moun pa fè nou konfyans, wetire kò nou, bay moun moun fè konfyans. Sonje m di nou, mwen pa bezwen prezidan okenn òganizasyon. Lide a pa sa. E m p ap kandida pou okenn pòs nan òganizasyon. Lide a pa la. Men mwen menm, mwen bezwen nou pran responsablite nou. E si apati de live sa, si apati de aktivite sa n vin fè lapòt la la, nou pran responsablite nou, n ap wè m debake ansanm avèk tout ekip mwen, tout moun MPRA nou vin bat bravo pou nou. Nou di, nou te voye yon mesaj, mesaj la ale, mesye yo kòmanse asime responsablite. Se pou m di nou, m pa gen anyen pèsonèl ansanm avèk nou. E m pa jalou de nou. E gras a Dye, mwen pa plen lajan men m son gran nèg an tèm de panse, nan konsepsyon m son gran nèg. Sa vle di m pa ka anvye moun. E nou wè tou m pa gen tan kòmsi, m pa gen tan. M pa gen tan, non sèlman m toujou okipe nan jaden m, men nan lòt aktivite ki pèmèt mwen rantre kòb, paske m te di nou avan tou m son antreprenè, donk m pa gen tan pou nenpòt bagay. Sa vle di m pa gen tan pou m ap jofre dèyè ti dyòb. E m pa kwè moun ki gen la yo ka ban m dyòb tou. Paske jounen m t ap koute anpil. Ou konprann? Donk m plis alèz lè m lib kòm antreprenè pou kont mwen. E yon antreprenè ap konprann sa m ap di la. Donk se pou m di nou, se pa dèyè dyòb mwen ye. Men m dèyè responsablize nou. M dèyè nou pran responsablite nou pou nou akonpanye peyizan an vre. Nou pa ka gen dlo pandan tout ane nan rivyè a, epi fòk gen yon Claudy Lagè la k ap mobilize moun chak jou pou al mete dlo. Non! Si n pa kapab mesye wetire kò nou. Si n pa ka akonpanye peyizan, kit se òganizasyon, kit se responsab nan nivo leta, wetire kò nou, paske peyizan bezwen viv. N ap monte. M pral montre nou yon bagay. M pral montre nou yon bagay. Ou wè sa? Se sou li peyizan an repoze. Baraj sa a. Sistèm sa a. Depi apre siklòn Sandy, sa fisire. W ap gade w ap wè blòk beton sa a, pran byen mesye, blòk beton sa a detache. Nou menm peyizan an, nou lanse sirèn, sonèt dalam pou nèg yo ta fè yon entèvansyon, nèg yo pa janm fè yon entèvansyon. M pa konn si, m pa konn si, m pa konn si se tann nèg yo ap tann sa kraze nèt, apre sa pou yo met de men nan tèt, pou yo di yo pa t panse ansanm avèk sa. Men, gade sa. Sa se yon kab an asye li ye. Tout lanse n lanse apèl pou n ta jwenn akonpanyman paske jan w wè l la, se pyese nou pyese l, se mare nou mare l. E depi n pèdi sa w ap gade a la, pòt la ki bare dlo a pou dlo a ka gonfle pou l al la, pou l al nan kannal yo, depi n pèdi l, nou pèdi sistèm irigasyon an. E danje pou tout Leyogàn. Enben, jiska mentnan pa janm gen anyen ki fèt non. M pa konn si, m pa konn si nèg yo se, pèmèt mwen ekspresyon an, se sèlman nèg yo salòp, ou di mwen, m pa konnen si son, sa m ta di la, m pral di yon bagay, men moun ap konprann, m espere n ap konprann. M konn tande yo di, entèl pran yon pren salòp. M pa konn si otorite nou yo se yon pren salòp yo pran, La m frape fò wi. E m dakò m frape fò. On nèg ki vle kilpabilize m ou di mwen frape m, ke w frape m. M pa konn si se yon pwen salòp otorite yo pran. Mesye, pou sa m bezwen on kabann asye pou nèg yo kapab vin mete la pou pòt la pa ale. Mesye, nou gen plis ke 5 an, 7 an n ap lanse yon sèl apèl pou n pa ka jwenn sa mesye. Sa k pase? Ki wòl nou? Kòmsi, ki objektif nou? Ki plan nou ansanm avèk Plèn Leyogàn? Ki plan nou mesye responsab yo? E m konnen, silvouplè, gen moun ki la, se espyon yo ye pou yo siveye rapòte. M byen kontan nou la. Sensèman m kontan nou la. Anba live la. An menm tan m konnen gen moun ki ta dwe la ki pa la. Silvouplè, pataje live la. Okontrè, pati nou estime k pi enpòtan yo, koupe l, voye l bay responsab yo. M ap di nou kiyès pou nou voye l bay. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Il est le seigneur du pays. Se li menm ki gen tout volan yo nan men l. Il est le roi. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Dezyèm moun pou voye bay li, se mesye Obour ki se minis agrikilti peyi a. Sa vle di agrikilti peyi a se nan men misye li ye. Se li ki gen tout levye yo. Twazyèm moun pou nou voye live sa a, ou di mwen ti pati nou pral koupe yo bay, se Agwonòm Pierre Richard René ki se nèg Leyogàn, nèg lakay mwen, nèg nan Basen, ki konn tout pwoblèm yo. Katriyèm moun pou nou voye live sa bay, se responsab biwo agrikòl la, Agwonòm Similyen. Li pale ansanm avè m, li toujou di m yo li pa jwenn akonpanyema. Biwo agrikòl la pa gen anyen, men m panse mesye responsab, gen de bagay si gen volonte yo ka fèt. E si bagay la pa gen klan ladan l, moun k ap travay yo, moun ki vle travay yo, gon jan bagay la k ap fèt. E tout enfòmasyon yo, mwen genyen yo. Pa bliye, mwen se jounalis avan tou. Ok? Mwen gen enfòmasyon yo. Donk, gen de bagay mwen pa chwazi di, gen de rezèv mwen chwazi fè. E senkyèm moun pou n voye voice sa bay, oubyen live sa bay, se responsab, ou di mwen kontwolè irigasyon an. Il se nomme Monel Alliance. Se li menm k ap kontwole irigasyon nan nivo sistèm irigasyon Momans Madan Vègye a nan komin Leyogàn. 5 moun sa yo, se yo menm ki dwe aji pou peyizan an ka jwenn yon soulajman nan kesyon dlo ke l bezwen nan kanal, nan kesyon materyèl ki dwe disponib chak lè dlo a ale nan rivyè a pou n al mete l. E! Mwen pral fini live la. Gen yon travay definitif peyizan Leyogàn yo bezwen k fèt nan rivyè a. Limann ki kraze a. Oh, Pè Jan! Kounye a w ap rive? Ok. Limann ki kraze a. Se travay definitif la. Fòk Leta a, m pa konn si se al ap chache yon bayè de fon entènasyonal, m pa konnen. Men se Leta a ki Leta. Si m vin kraze yon bagay la, tout moun wè mwen kraze l, Leta ap vin arete m lakay mwen. Donk fòk Leta asime responsablite l tou. Lòske l dwe asime l. Fòk limann nan repare. Fòk nou vin repare baraj la ki te travèse rivyè Momans la. Paske se li menm ki pi gwo pwoblèm nou. E apre fòk nou fouye devan l pou dlo a kapab rete, pou l frape, pou l oryante l vè pòt la, jan sa te konn fè. Paske pa gen anyen ki enposib la. Pa gen anyen n pa ka fè la si n vle fè mesye. Peyi a gen lajan ladan l, peyi a gen resous ladan l. Se sèlman volonte. Dayè, lè n bezwen lajan pou n fè festival nou jwenn. Lè n bezwen lajan pou n pran plezi nou jwenn. Men, kan il saji n bezwen lajan pou n fè travay pèp la vrèman, pou n akonpanye peyizan an, pa janm gen lajan. Pa janm gen bidjè. M ka konprann sa ka rive se yon plan byen detèmine ki genyen pou detwi agrikilti peyi Dayiti. Menm jan sa fèt nan Latibonit, menm jan sa fèt yon pakèt kote nan peyi a. Men nou menm Leyogàn nou detèmine nan nivo mouvman peyizan pou rekanpe lagrikilti, nou di nou pap kite kou sa pase. Youn nan pi gwo resous peyizan an genyen se dlo rivyè Momans. Nou pa ka dakò dlo rivyè Momans annik glise nan rivyè al tonbe nan lanmè. Gen materyèl ki disponib nan peyi a. Sa k kraze ki merite ranje, sa k an pàn ki merite ranje, Leta dwe pran responsablite l pou l ranje yo. Pou n toujou gen dlo disponib nan kanal. Pou kanal yo toujou netwaye. Omwen, omwen 2 fwa pa ane. Pa egzanp, kanal la te netwaye nan mwa desanm la. Pou mwa jen an, kanal ta sipoze netwaye. Sa k ap ede peyizan an wouze avèk fasilite. Men tou, si ta gen yon inondasyon kèlkonk pandan peryòd siklonik la, enben, dlo yo avèk fasilite y ap jwenn kote pou yo travèse, pou y al tonbe kote yo dwe tonbe. Donk, sa ap ede nou nan tout fason. Donk, Leta dwe tande kri nou. Leta dwe tande, kòman m ta di sa, sinyal, oudimwen wè sinyal de detrès ke n ap voye. Paske dlo sa n ap gade la a, men ni, dlo sa a n ap gade la a, se nan lanmè l al tonbe dirèkteman. Depi l pase limann nan la a, kote nou wè nou kanpe a, se nan lanmè l al tonbe, l al gaspiye. Tandike mwen menm, Foufou, David, Jan Meriswa, Twaytèk, nou bezwen wouze jaden nou, nou pa gen dlo nan kanal yo pou n wouze jaden nou. Menm gon mayi la ki pran angrè depi lè lapli t ap tonbe a. M panse pa gen anviwon, pa ta gen anviwon 12 jou ki pran angrè. Avèk anpil difikilte, nou reyisi wouze yon ti bout ladan l. E m gade mwen genyen plis pase 25 konkou a wotè an mayi, 30 konkou a wotè. Petèt 85 santimèt wotè. Akoz de dlo m ka pèdi mayi a. E nou wè m ap travay, nou wè MPRA ap travay nan sansibilizasyon pou peyizan an pran responsablite l. Peyizan an ta renmen pran responsablite l men l pa gen akonpanyeman. Otorite yo pa fè ka de yo. Nou pral fini live la. Men m pral pale avèk tout otorite yo. Men sa nou vle nan nivo RPO. Nou pa mande w lajan. Nou pa mande w pou w al achte manje lòt kote vin fè nou kado. Non, nou pa moun konsa. E nou pa moun konsa. Nou pa visye nou menm peyizan. Nou kwè nan travay. E nou gen fòs pou n travay. Men, nou mande w akonpayneman. Piske w ap touche lajan nou, ke nou peye taks, paske kèlkeswa yon ti grenn sirèt nou t achte, nou peye taks ladan l, e se atravè taks sa yo ke w touche, nou mande w pou pran responsablite w anvè nou. Rivyè Vomans, sistèm Lapòt la, nou mande w pou vin repare l pou nou. E toutotan w pa vin fè sa, n ap kontinye pale. N ap kontinye fè live, n ap kontinye denonse, n ap kontinye di tout sa n dwe di jiskaske w pran responsablite. An atandan Pwaytèk, ou ka vin touche mwen paske fò moun yo gade misye k ap benyen. Pyès nan vin pran. Misye ap distrè l. Kay Jean Mérisois. Nou la? Mwen konnen m pa ka pa parèt. Yes, fò m ta kontinye mesye. E ban m chita ansanm avèk moun k ap pede lage daypè nan kannal. Wi, moun daypè yo. Mesye, m wè yon jaden, mesye, m wè yon jaden, yon jaden epina. Oh! Mesye! Ou dwe koupe sa la. Ban m retounen. Mesye ka pran sa. Gade, gade. Ah, leta, men sa m ap di nou. Nou sonje, lè nou sonje, lè nou te leta tout bon, daypè pa t konn lage nan kannal. Chen mouri pa t konn lage nan kannal, non mèt lage, wi mèt lage. Chen mouri yo pa t konn lage l nan kannal. Lè moun yo lave yo pa konn lage tout savon yo nan kannal, yo toujou ap siveye kannal yo. Kounye a men tout malpwoprete k ap fèt. Men kounye a kisa nou di nan sa lè nou wè sa? Pandan mwen m ap di nou sa e pa mwen sèlman ki wè l nou tout wè l men nou pa di anyen de sa. Ou di, n ap fini wi. Ok, n ap fini. Pou n di, sitwayen, sitwayèn yo k ap viv tou prè kanal irigasyon yo, se moun nou ye. E dayè nou wè Leta pa twò panse ansanm avèk nou. Fòk nou asime responsablite sa a. Se pa tout sa n pa bezwen pou n lage nan kanal la. Pa egzanp, vye daypè ki soti nan dèyè ti bebe nou. Nou pa ka ap lage l nan kannal. Vye chen mouri. Pandan semèn sa la fò mwen nenpòt 3 chen mouri nan kannal. Non, nou pa ka fè sa. Gen moun k ap sèvi nan kannal la, non sèlman pou yo benyen, pou lave rad, pou yo fè tout aktivite yo. Si pa egzanp ou menm ki lage chen an nan kannal la, ou t ap benyen nan kannal la epi lè w gade ou wè yon chen k ap soti anwo tou dekale ap vini, kòman w t ap santi w? Si pa egzanp ou menm pandan w ap benyen nan kanal la, lè w gade w wè yon daypè plen watè k ap soti, ap pase bò kote w. Kòman w t ap santi w? Donk please, silvouplè, ann pran responsabilite nou anvè sa n genyen kòm resous yo, kòm richès nou yo. Kanal yo se richès nou. Dlo se resous ki enpòtan pou nou. Ann pwoteje yo yon fason pou yo ka kontinye itil. Mèsi ak tout moun ki t ap gade live sa. Kèlkeswa platfòm ou t ap gade nou te pran plezi pou nou te pote nimewo 1 live sa a pou ou, paske nou konte fè plizyè lòt ankò jiskaske otorite yo pran responsabilite yo. Mèsi a Foufou ki te rejwenn nou, mèsi David, mèsi Jean Louis Mérisois, mèsi tout nèg yo ki te la, tout ekip teknik la, nèg ki t ap fè foto, nèg ki t ap fè videyo pou koupe lage, nèg ki dèyè kamera sa a pou live la, mesye se tout yon ekip ki pote travay sa pou nou, nou te live sou Sak pase Leyogàn, imaj toupatou, Leyogàn sou chanjman, fyète Anakawona, Zòn pa m pi bèl, Rejyon dè Palm. Tout platfòm sa yo te disponib pou nou te fè live sa. M espere li rive jwenn moun pou l jwenn yo. Non pa m se Claudy Laguerre. Mèsi bokou.